Ti mesye m yo, sa se timoun 400 mawozo yo, ou konprann, relijyon chanprèl la. Epi mesye, gon grenn vèsyon m ap ba nou. Men mesye, nou wè tout krim yo. Bob C, m salye w, nou wè tout krim yo. Louko Dezi, m salye w, nou wè tout krim yo. Pierre Martin, Natout, m salye w, nou wè tout krim yo, mesye. Gary Pierre Paul Charles, m salye nou, nou wè tout krim yo. Mèt Morin, m salye nou, nou wè tout krim yo. Poukisa nou pa leve kanpe, mesye? Poukisa nou pa men leve kanpe? Pase fò nou deba sijè sou sa k ap fèt yo la. Pase nèg yo se gran abi y ap fè. Kot Bob C, chak jou w ap pale de 400 mawozo, w ap pale de 400 mawozo, de 400 mawozo. Pase pa 400 mawozo ta fè a vre. Guerrier Dieuseul, e pa 400 mawozo ta fè a. Gade byen yon fanm gwo vant nèg yo pran l yo boule l nan yon kay tou vivan mesye. 2 inosan ba kò pa fè san nèg ke pran te gon ki te gon grenn fanm dèl non chofè moto fèl desann yo touye 2 nèg sa yo boulel. Nou menm kap itilize zam ilegal nou poko janm fon krim konsa mesye pase nou menm kap itilize zam ilegal nou pwoteje granmoun nou pwoteje fanm gwo vant nou pwoteje ti bebe mesye. Pandan se tan map di nou sa, si w wè nou sou yon operasyon pou yon ti bebe viktim, li pa soti de nou. Li ka soti de nou fon afwontman, bal ap tire, li pase. Sèlman premye minis la ou wè, a yo konn sat lanmò 100 jou a, ni minis jistis la, nou konn sat lanmò 100 jou a. Direktè lapolis la, nou konn sat lanmò a. Mesye, komisè gouvènman ankò, m ba w yon delè. Mesye, nou konnen m pa konn pale anpil. Ou wè si sa m vle fèt la pa fèt, m ap anvayi plèn nan nan men nou. E nou konnen m pa konn pale mèt la non. Pase nou konnen mwen menm m se bourik, m ap mache ti pa ti pa fò m rive. Pase, ou wè si m anvayi plèn nan nan men nou. N ap pran tan mesye pou nou ekipel. E lè n ap pran tan pou n ekipe lè chita pale l ap ye. Pase chita avè mwen n ap di entèl e alye m, entèl e alye m, entèl e alye m. Si m gon alye, on alye nan telefòn li ye. Lanmò 100 jou kòman sa ye? Kòman nwit ou te ye? Kòman jounen w te ye? M pa gen alye pou ranfòse m zam. Aye nou pa gen zam. Aye nou gen zam nou kite sou teritwa pa nou. Aye nou pa ka kite santral la san zam. E pa bilye mesye. Pa bilye mesye. Mwen menm ki gen zam ilegal, m vle kolabore a pèp mwen, m vle konpere a pèp mwen. Pase pèp lakay mwen, se mwen, se mwen B jouska IZ. M pa konn si nou konprann sa m di nou an. M pa bezwen di nou pou nou menm ki lapolis sèvi e pwoteje mesye. Mwen m pa wè nou pwoteje mesye. M wè nou plis yon tiyè pito mesye. E mesye jounalis yo si nou gen yon kesyon poze m li m ap reponn nou l. Sa nou tiye n tiye sa k pou reponn kesyon reponn kesyon. Men e rès nèg yo, e sa toujou fèt nan anpil baz, lè yon lòt chèf e pran yon teritwa, yo konn itilize kèk nan sòlda ki te nan e gwoup advès lan. Èske nou pa gen nan sòlda depòte yo ki ansanm avè nou la kounye a? Bon, se pa yon bagay ki t ap fasil paske lit la te anpil e lit la te trè di. Ou konprann, sa t ka vole, vole, paske depi lè misye mouri a sa k ap vole tou vole. Ou konprann, depi lè misye mouri a sa k ap vole tou vole. Kounye a e kò e mèt la èske nou remèt li bay fanmi l oubyen nou antere l? Bon nou konnen e pou lapolis li t ap travay, lapolis te fè afè l, te fè sa k posib. Nòmalman lapolis te fè entèvansyon yo rekipere kò a. Paske si yon nèg 2 gwoup gang ap batay, youn touye youn, apre lòt la fin touye lòt la, tout teritwa a cho nèt, epi ou menm lè w pran teritwa lòt la ou pa ka poze ladan l, lerezantan se yon 2 blende, yon 3 blende. Ou konprann? Nou fè konnen n ap dèyè 4 lòt sòlda depòte. E pou kounya la, ki nivo sa ye kounya menm? Non, nèg yo konnen n ap chache yo anpil. An premyeman, n ap chache 4 ponyèt. An dezyèmman, n ap chache Cliff. An twazyèmman, n ap chache Chiwawa. An katriyèmman, n ap chache Alex. Men enfòmasyon sa fè kwè ke nou menm nan baz 400 Mawozo, Depi apre lanmò depòte e moun e k ap viv nan lokalite a yo pa ka dòmi lakay yo an rezon de kisa n ap rantre e lakay yo e sou pretèks e n ap chache kat ponyèt, klip, pou n site sa yo sèlman. E èske enfòmasyon sa nou menm e kòm etan jounalis nou ka kwè ladan l oubyen e bon vèsyon an se kisa li ye an reyalite? Non, si nou met, si nou antre kay yon moun nan zòn nan konnen ke se yon antèn nou genyen, yo di nou 4 ponyèt konn demere la. Apre sa nou met tout moun nan zòn nan an konfyans, si e pè ke yo ta pè pou yo antre, pou yo antre lakay yo. Pou yo gen konfyans nan nou pase nou mache kay an kay. M pran mikwofòn, m di yo konsa, nou pa an favè yo. Depi yon moun ou konnen ou pa konplis. Nan bagay depòte ou pa konplis, ou pa asosyasyon ansanm a depòte, ou pa asosyasyon ansanm a 4 ponyèt, ou mèt libè libè. Ou mèt wè nou t ap tire bal, ou si w wè n ap tire. Kankou pou pa ta pran bal, antre lakay ou, fèmen pòt ou. E sa ke nou di. Ok, e 400 mawozo ranfòse e nan jou pase yo, e enfòmasyon ta fè kwè toujou ke e nou ta e resanse ou di mwens nou ta rekrite plizyè jèn fi avèk jèn gason. Si wi, e kote e n ap jwenn minisyon e pou n ka bay e jèn sa yo nou ta rekrite a? Twòp zo nan kalalou. Paske w konnen gen bagay ki ka fèt Ayiti non e. Dakò, mèsi.